Ayiti! Ayiti! Gad sa k rive w jounen jodi a. Gad sa k rive w. Ou te livre tèt ou twòp. Yon ekip piyajè, yon ekip enpostè, yon ekip gagotè. Humm. Yo vin jwenn ou bèl se vre. Yo vin jwenn ou anfòm se vre. Men se anasi yo ye. Yo tete manmèl la apre sa yo ale. Gad kote yo kite w jounen jodi a. Gad nan ki eta yo mete w. Nou menm, nou menm k ap gade a. Ou menm nèg lari. Ou gen plas ou. Ou ladann tou. Bòs mason, se pa sèlman kenbe ti wèl. Ou menm tou gen yon mo pou di. Ou gen plas ou ladann. Mekanisyen, mekanisyen, se pa sèlman ranje machin, deboulonnen machin. Ou menm tou ou ka ede Ayiti nan fason pa w. Ou menm ongan, m pa konn sa w pral fè. M pa konn ki lwa w pral rele. Men, gason, Ayiti gen pwoblèm. Ou menm peyizan, ou menm, ou menm, ou gen travay pa w tou. Se ou menm ki pou fouye tè. Voye manje isi. Enfimyè, ou menm tou. E pa sèlman bay moun piki sou venn. Ou menm tou ou ka ede Ayiti nan fason pa w. Ou ladann. Ou nan sa k ap fèt la. Pwofesè, ou menm k ap enstwi sa k ap vini yo, ou menm ki pou di yo men kòman Ayiti te ye e men kòman nou ta renmen li ye jounen jodi a. Elèv, se pa sèlman fè zong, fè manikir, fè pedikir, ou menm tou fò w aprann pou ede Ayiti, pou retire Ayiti nan sa l ye jounen jodi a. Gade li atè a. Dyaspora, se vre m konnen w ap bwè anpil fredi nan peyi Ozetazini, men ou gen plas ou, ou se Ayisyen. Limena, ou bèl se vre. Kalite w la bèl anpil, ou gen yon bèl bote men gad Ayiti jounen jodi a, èske sa pa fè w mal? Antouka, ou ladann tou. Pastè! Men Ayiti wi. Enben, ou gen mo pa w. Ou ka priye pou li, pou retire l nan sa l ye jounen jodi a. Ou menm, avni peyi a, ou menm ki flè a, gade Ayiti. Se vre ou pa t konnen lè l te lapèl dèzanti a, men sa k rive jounen jodi a, sa pa Ayiti. Sa e rejè a pote. Men m panse, ou menm tou, ou gen plas ou ladann. Avoka, se pa sèlman pran kòb plede pou moun ki non koupab, men Ayiti, ou ka plede pou li devan lòt nasyon yo. Ayiti pa t konsa, e ou te konnen lè l te. Ebyen, nou tout, nou tout konsène. Nou tout nèt, soti depi piti rive sou gran. Mwen menm tou m konsène. E sa k fè jounen jodi a, m ap di nou pou n mete men nou ansanm. Pou n retire Ayiti kote l ye atè a jounen jodi a. E nou tout nèt, nou tout ladann. Ann ede leve Ayiti.